entènèt. E nou gen avèk nou tou, se Maurice Yves Jourdain, ki se sekretè egzekitif Platfòm Politik Repons Peyizan. Nou salye w tou, frè m, kòman w ye? Nou trè byen, Carl, e nou pwofite okazyon pou nou salye ou, salye metè an ond nou, e salye tout moun k ap tande nou atravè lemond. Se moman pou nou di yo bòn ekout e nou pral pase yon bòn 10 a 30 minit ansanm avèk yo la, kote yo pral edifye nan tout sa yo konn ap tande, yo konn ap di, kote y ap demanti, ap bay yon pakèt manti sou pèp la. Nou pral omwen, se okazyon kote nou pral fè pèp la edifye de kòman peyizan yo wè bagay la, kòman pèp la wè bagay la. Non la, malerezman, se e mwen k ap detèmine nonb de minit lan wi papa. Ann ale rapidman. E bon, se yon kesyon la, m kab di gen yon sètèn awogans. Avan yè swa, kote n te ye? Yè te gen manifestasyon. Avan yè swa, kote n te ye, mesye? Nou pa t nan yon ministè ap fè reyinyon pou n kraze manifestasyon? Bon, avan yè swa, mwen menm m gen dwa di avan yè swa m te nan kabann mwen. Ou te nan kabann ou, dizè, onzè, minwi. Nou pa t nan yon ministè kanmenm kote n ap planifye machin e zam tou pou ke n al kraze yon manifestasyon. Bon, nou menm, avan yè swa, mwen menm, nan espas lè sa w ap di la, mwen m te nan kabann mwen, mwen. Afè kesyon zam, m pa konnen zam se yon zouti ki ka rezoud pwoblèm peyi sa. M plis kwè e zam ki ka rezoud pwoblèm peyi sa se zam de la dialektik. Se sa, sa se agwonòm Steeve Patrick, ou menm ou konn pou tèt ou men ou pa konn pou Maurice Yves Jourdain, ou te deyò menm lè sa? Egzakteman avan yè. E se dwòt tou wi pou te deyò. Nan lè sa, mwen te lakay mwen. E kisa Repons Peyizan konn fè kòm travay nou, se de preferans mete zam fòmasyon nan tèt jèn yo, se fòme peyizan yo, se ede yo kòman pou yo ka fè moun vin moun. Se fè peyizan k pa genyen ak de nesans nan tèt mòn kote yo ye a, fè yo dote de yon pyès ki pou kapab idantifye yo yon kote, ki se ak de nesans yo, se bay jèn yo fòmasyon. Si n t ap fè yon bagay, si n ta reflechi avan yè swa, kòm a la koutim, se di n t ap di ki planifikasyon nou pral fè pou nou kab ede oubyen kontinye ede pèp la. Kidonk, e pa ta jan daktivite sa nou pral fè. Pandan m poze n kesyon an, men se dwa nou pou nou nenpòt ki kote, nenpòt ki lè, men sa konn rive tou, nou fè de reyinyon ki, trè ta le swa, konn pèmèt ke nou la n ap brase lide, sa rive. Nou toujou ap brase lide, men jan daktivite sa yo, yo di nou te nan ministè, nou t ap fè nan aparèy, nou poko janm fè sa ditou, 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 anndan ekip Repons Peyizan an. Men pa gen youn nan nou ki nan ministè ki ap travay. Se toujou dwa nou wi, kòm pwofesyonèl. Hein, agwonòm? Bon, mwen menm se yon antreprenè m ye, mwen gen biznis mwen, mwen pa nan kesyon ministè. Ou pa yon anplwaye leta? Non, m pa yon fonksyonè leta. Ou pa fonksyonè leta. Se menm ka pou ou? Non, nou pa anplwaye leta pou di w jan daktivite sa yo. Men yè, lè n tande manifestasyon anonse, n te tande minis enteryè, bon, pratikman la ki, kòman m ta di l, gon mo ki two vilgè, men s on defèt kwizant kanmenm pou minis enteryè a, fòm ke li te itilize, diskou ke l t al vann, malerezman, ki pa fè resèt ditou, e ke moun pa dakò m di l ke opozisyon an defye, e yo oblije retounen sou sa yo te pran kòm desizyon o nivo leta a, paske se minis enteryè a ki te pale, bon, pratikman se on gwo otorite, men sepandan, nou te tande tout sa k te planifye, manifestasyon k t ap sòti, men nou menm, paralèlman a manifestasyon an, ki wòl nou konn jwe chak fwa pral gen manifestasyon kont pouvwa a? Fò m tou konprann, fò m tou konnen, lè gen manifestasyon kont pouvwa, nou menm, nan Repons Peyizan ki ap sipòte pouvwa a, ki sa n konn fè? Èske n pa konn planifye kèk, m pa konnen, aktivite ki pou ta kontre ou kontrekare sa k ap fèt yo? Nou pa konn fè sa? Bon, nou pa konn fè sa. Sof ke nou konn ap, nou menm jan ak tout moun, n ap swiv radyo. Nou toujou ap swiv jan mesye ap di sa yo pral fè. Nou menm, nou toujou gen pou le devwa, nou pale avèk popilasyon an pou nou di yo pran prekosyon. E moun nou wè ki respekte konstitisyon an, lè l ap fè yon manifestasyon, l ap fè l pasifik. Si nou wè moun nan l ap fè yon li anonse yon manifestasyon o depa li gentan anonse vyolans nan manifestasyon li pral fè a. Nou toujou di pèp la pran prekosyon, rete lakay yo, pa antre, ale nan manifestasyon paske nèg yo ki nan lari a, ki di y ap manifeste pou yon kesyon bidjè, nèg yo pa gen anyen arevwa avèk kesyon bidjè. Paske nèg yo se afè pa yo y ap regle. Nèg yo gen gwo lajan nan men yo, nan men yon seri de sektè yo te konn ap kritike lontan. Yo di nèg sa yo se. Agwonòm talè, se kesyon akizasyon sa. Ou di yo gen gwo lajan nan men yo, yo menm yo di yo gen gwo zam nan men yo. Se, ou pa konprann sa k vin rive la, se akizasyon sou akizasyon. Talè a m t ap pale de pèp, de popilasyon. Kisa pou nou kwè la a, piske se avè nou m ye nou menm? E enfòmasyon yo, yo anndan popilasyon an, lè w ap viv nan popilasyon an, w ap jwenn enfòmasyon. Lè moun nan sot nan manifestasyon, li di men pou konbyen kòb li t ale nan manifestasyon. Gen moun ki konn menm goumen avèk dirijan ki te gen pou yo separe lajan. Mwen sa te rive Ench. Te gen yon mesye yo bay yon kòb pou l te distribye yon kantite lajan pa pèsòn. Li te chwazi retire 500 goud sou chak lajan l t ap bay chak moun pou ta. Lè sa se kont pouvwa oubyen pou pouvwa? Kont pouvwa. Kont pouvwa. Sa vle di, lè kantite lajan yo ta dwe bay chak moun pou pran lari, moun nan ki te gen pou l distribye lajan an, li pa bay tout lajan li ta dwe bay. Gen mwens moun ki pran lari, lòt moun ki pran lari yo, lè yo ap tounen, yo konn yo t ale goumen avèk moun ki te gen pou l te bay lajan, yo te menm rive bat li, maltrete l paske kantite lajan yo te voye. Kòb la mal separe. Kòb la mal separe.